Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Mak chapit 14 vèsè 8. Fanm sa a fè sa l te kapab pou mwen, li vide pafen sou kò m pou anbome l davans pou antèman m. Tit meditasyon an, Li fè sa l te kapab. Li fè sa l te kapab, sa li te kapab jisteman nan je moun ki konnen tout moun, ki wè tout moun. Nou menm kretyen yo fasil dekouraje pa fraz sa a, Mwen pa kapab. Se yon abitid mantal epi lè nou fè fas ak yon apèl konsa nan sèvis, nan devosyon, nan responsabilite ki soti nan woutin nan, nou ratresi epi nou souvan di nou pa kapab. Premyeman, sa a pa konpatib ansanm avèk prezans ak kominyon Senyè a. Yo pwouve ke nou toujou, antanke imen, ap pran eskiz pou n di n pa kapab. Dezyèmman, yo se ekspresyon yon abitid akeri depi lontan nan nanm medyòk ki pa viv sou nivo biblik, paske yo rete nan lalwa. Sa ke nou toujou ap imajine nan tèt nou souvan. Epi nou toujou ap pran des excuses, hein, pou nou di ke nou pa kapab. Twazyèmman, ebyen, fò m di nou sa, ke sa pa reyèl. Nou pa ka, premyeman, sa pou n ap mete devan, se ka negatif la. Nou menm antanke kretyen, premye choz ki pou parèt devan nou, se des choses positives. Toujou mete ke tout bagay nou kapab fè l avèk Senyè a ki nan bak nou. Paske li toujou la pou l ede nou nan keseswa sikonstans la. Fanm sa a ki te vide gode pafen sa a sou Jezi Kris, si l te kanpe avèk menm atitid sa a, eben, li t ap rete dan lenposibilite. Men li pa t pè, malgre disip yo te la, yo t ap kritike l, li te aksyone, li te oze fè l. Nou menm, antanke lèzòm, youn nan bagay ki fè nou toujou pa kapab reyisi nan lavi nou, se paske tou senpleman nou toujou mete ka negatif lan devan. Pandan ke nou genyen yon Dye ki la pou l ede nou nan tout choz, espesyalman nan choz pozitiv yo. Objektif ou, mete l nan men l. Fiti ou, mete l nan men l. Tout sa ke w pral antreprann, mete l nan men l. Paske li deja gen tout bagay planifye pou ou. E se li menm ou kapab fè konfyans. Se li menm ki p ap kite w echwe. Men, ann nou sispann avèk parès nou yo, ann nou sispann ansanm avèk dekourajman nou yo, e piga nou youn ap dekouraje lòt, okontrè, se pou nou youn lonje lamen bay lòt nan Kris lan pou nou kapab avanse vè lavan. Sa a wi, se li k ap kapab mennen nou nan yon fason, nan yon chimen kote ke pou rèv nou yo kapab reyalize. Men yo p ap reyalize non lòt kote, sinon lè ke nou asire nou 100% nan Jezi Kris. Paske avèk li, nou pa kapab echwe, men nou deja konnen ke n ap travèse tout rivyè, tout dezè, epi n ap rive nan Kanaran. E sa se objektif nou, pou nou ale nan Kanaran, wi, nan syèl la. Frè m ak sè m, Ebyen, ann nou mete tout konfyans nou san mezi nan Senyè a, epi nan nou panse pozitif ke tout sa ke n ap mande l, y ap reyalize. Paske Jezi Kris te mouri pou nou, e se lajwa sa a, kontantman sa a ke mwen menm ansanm avèk ou, nou genyen, ke pou n pa janm dekouraje, pou n mete tout sò nou yo devan li, epi l ap toujou prè pou l kapab ede nou. Ke Bondye beni nou.